Marie Anne Valérie Timothée Milfort, nou te fè Panexus ansanm. Nou jwenn anpil kontra. Kontra ayewopò, plas Hugo Chavez, e lise Monwi. Anyen pa fèt. Non misye sòti plizyè fwa nan rapò Kou dè kont lan nan Petro-Caribe. Panexus, Patrice Milfort. Jodi a la, nou jwenn Gilbert Hippolyte, non medya. Tann mwen, tann mwen. Misye bay 12 mil douzèn mayo. Nan Petro Challenger. Misye se youn nan nèg k ap finanse. Pa lajan Petro Caribe. E m pral ba w yon bagay, gon radyo opozisyon boule nan peyi a. Ah, tande, tande, se yon verite. Gon radyo opozisyon ki boule nan peyi a, se Panexus k ap refè l. E alòske 2 jounalis sa yo, lè w tande y ap pale a kadrè de Petro Caribe, se gwo dosye. Alòske Gilbert Hippolyte, li fè yon bagay ki senp, l ap detounen atansyon popilasyon an. On nèg non l sòti kòm vòlè, li vòlè lajan Petro Caribe. Kounye a l nan opozisyon, l ap bay mayo, l ap bay lajan, yon fason pou li kapab blanchi tèt li. Mwen menm, mwen m konn delege a trè byen. Delege a se yon ansyen moun, se yon ansyen pèsonaj k al etidye Etazini, ki vin ann Ayiti, ki vin ofri konpetans li a nasyon ayisyèn nan. Si Gilbert Hippolyte, kòm nèg Petyonvil, ti milat, twouve yon ti nèg nwè tankou m, pa ka gen tè bò plaj. Paske mwen menm sa ki ekeran nan kesyon an, gon bann nèg ki te nan pouvwa Tèt Kale a te panse misye zanmi yo, yo rele misye, yo di misye, sa k ap pase w la Gilbert? Pito w poze menm, sa k ap pase w la? Misye di l pa nan bagay konsa. Kounye a la, li pran yon medya, m pa bezwen site non l, medya chak 4 è li di depi l fè lè, li fè 4 è. Kounye a se li menm k ap rekonstwi radyo a, se yo l mete devan pou l ap frape delege a. Nou di Gilbert Hippolyte byen konte mal kalkile. Kote w ale a, yo konnen w se yon vòlè. Pran lajan pa Nexus pou rekonstwi radyo a, sa pa pral fè opozisyon aksepte w. E dezyèm bagay, DGI di w kanpe sou sa w ap fè a. M ap di w yon grenn bagay, mèt la pa vle di w sa. Ou wè lè w se fèmye Leta, ou se fèmye. W ap peye regilyèman, si w pa peye, Leta ka deside l mete w deyò. Zafè se ti nèg po lanvè, ekskize m, m pa ka di, ki pou konprann se sèl yo k ka rete bò lanmè a, mwen menm mwen Pa gen sa pyès. Non, pa gen bagay konsa. Desalin te mouri pou nou tout. E de se fè, delege mwen pè pale nan radyo. Tande, delege mwen pè pale. Non, pa gen bagay konsa. Delege mwen pè pale. Gilbert, Gilbert te menm kote avè w a Michel Martelly. Jodi a la, si l al nan opozisyon, sa e bagay ki gade l. Si l te vòlè lajan pèp la, e pa nou k mete non l nan rapò. Li sòti nan Petro Caribe kòm moun ki piye lajan Leta. Jodi a la, li pa ka parèt pou l ap finanse opozisyon, kounye a pou l ap atake yon delege ki gen tè l depi 2012, li pa t menm konn si l t ap delege nan vil yon jou. Yon bèl tè, bèl tè. Donk Gilbert, nou vin di w poze w. Se lòd di w poze w. Donk nou di mèsi a popilasyon ayisyèn nan. Donk lè Gilbert pran radyo l al pale nan radyo nou konnen nou konnen an, sonje se Gilbert Petro Caribe. Se sa m t ap di. Mèsi anpil mesye, kenbe la. Ok. Mèsi anpil. Madam, mesye, se la fen de lemisyon, yon emisyon espesyal. Fòk mwen di nou ke nou gen dosye la pou nou ta pale jiska 6 zè di swa. Tèlman gen dosye ke nou pa gen chans pou nou trete jodi a. Ben, randevou demen pou lòt emisyon Atelier. Mèsi tout moun ki ap voye mesaj. Nou anfòm, nou anfòm, nou anfòm. Mèsi tout moun. A demen.